Modèl ekonomik medya yo te chita sou li avan an depase. Depi entènèt la fin parèt pwent tèt li nan kòmansman ane 90 yo, farin nan pa vin nan menm sak ankò pou medya yo ki te konn tire revni yo pou pifò nan piblisite. Depans piblisite nan medya tradisyonèl yo ap redui tankou yon bè nan solèy, pandan piblisite sou entènèt la li menm li ap ogmante chak jou Bondye mete. Kòman medya yo nan kondisyon sa a kapab kontinye egziste? Ki modèl ekonomik pou medya yo nan yon kontèks kote se gratwite a ki tounen nòm nan e kote tou anonsè yo prefere fè piblisite sou rezo sosyo? Nan videyo sa a, mwen pral prezante kèk tandans modèl ekonomik pandan m ap enspire m de plizyè rapò, pami yo rapò FIPP, Connecting Media, sou inovasyon nan medya, ak rapò Reuters Institute for Study of Journalism ak Inivèsite Oxford ki batize Journalism, Media and Technology Trends and Prediction 2021. Sa nou ta ka tradui an lang kreyòl, Tandans ak prediksyon nan zafè jounalis, medya ak teknoloji 2021. Byen avan nou prezante tandans modèl ekonomik yo, li ta enpòtan pou m ta di kisa biznis modèl medya a te ye avan. Avan entènèt, pi gwo sous revni medya yo se te piblisite. Jounal yo, magazin yo te konn fè kòb yo tou nan abònman ak vant o nimewo nan kyòsk. E pou moun ki toujou swiv ti bat bouch sou medya, n ap sonje mwen eksplike deja prensip fonksyònman medya yo ki sèvi kòm yon platfòm oubyen yon entèmedyè antre odyans ak anonsè. Odyans lan akwoche a medya a pou kontni ke l ap ofri l, pandan anonsè a li menm, li enterese a medya a pou odyans lan li ofri l. Men, depi entènèt la fin parèt tèt li, moun yo pa tèlman vle peye ankò pou enfòmasyon yo. Yo al chèche enfòmasyon yo ak tout kalte kontni yo bezwen pou yo fonksyone sou Facebook, sou Twitter, sou YouTube, sou WhatsApp elatriye gratis ti cheri. Antrepriz yo menm, ki se odyans ki enterese yo, yo al dèyè kliyan yo kote yo ap jwenn yo an, kidonk sou rezo sosyo. Anplis de sa, li koute yo mwens kòb pou fè piblisite sou rezo sosyo, li pi fasil pou yo sible kliyantèl ke y ap chèche a. Kidonk, yo ka genyen yon pi bon retou sou envestisman. Nan kondisyon sa a, medya yo pa ka kontinye ap itilize menm modèl yo te konn itilize avan an. Dayè nou wè l, medya yo, notamman jounal yo, yo detwi pwòp tèt yo lè nan debi revolisyon entènèt la, yo te deside pibliye tout atik yo sou nèt la, pansan ke plis lektè ta pral pote pou yo plis piblisite. Sa ki malerezman pa janm rive fèt. Okontrè, nou wè l, piblikasyon kontni yo gratis ti cheri kanibalize abònman a vèsyon papye a. Kisa pou medya yo fè? Nan rapò mondyal sou inovasyon nan medya, FIPP Connecting Media pwopoze 13 modèl ekonomik pou medya yo. Premye modèl la se abònman dijital. Jesyon abònman nimerik reprezante yon sous revni trè enpòtan pou 76 pousan patisipan nan yon sondaj Reuters Institute for the Study of Journalism ak Oxford University mennen an desanm 2020. Rezilta sondaj sa a, ki fèt ak patisipasyon 234 gwo dirijan medya nan 43 peyi nan mond lan, konsiyen nan yon rapò ki batize Journalism, Media and Technology Trends and Prediction 2021. Apre abònman an, pou n tounen nan dokiman FIPP Connecting Media a, genyen kanmenm an dezyèm pozisyon piblisite display. Piblisite display la, se fenèt nou konn wè an jeneral ki afiche swa sou tèt yon atik ke n ap li sou yon sit oubyen akote atik lan. Pafwa li konn plase tou antre de paragraf. Pafwa li konn nan fen atik la. Men, kontrèman ak piblisite tradisyonèl lan, kote an jeneral se medya a ki siyen kontra ak anonsè a oubyen avèk ajans piblisite ou ajans kominikasyon ki reprezante anonsè a. Men, pou piblisite display la li menm, kontra a, kontra antre gimè, siyen antre Google ak anonsè a oubyen ajans lan. E se Google li menm ki deside afiche piblisite display la sou tout sit ki endekse oubyen repètorye lakay li. Kòm twazyèm modèl ekonomik medya yo ka adopte se vann done, done pèsonèl konsomatè enfòmasyon yo ke yo kolekte sou sit yo. Katriyèm pwopozisyon an se membership. Modèl membership lan, li diferan de modèl abònman an nan sans ke pou abònman, kliyan sèlman peye yon kòb pou li gen aksè a kontni medya a. Tandiske pou membership lan li menm, kliyan an, ki dayè se yon manm, bay tan li, bay lajan li, bay eksperyans pwofesyonèl li, bay ide li pou sipòte yon òganizasyon, kidonk medya a, ke li kwè ladan l lan, selon Kat Myers ki se direktè egzekitif revni ak operasyon nan First Look Media. Alòs, fòk nou di tou, manm nan gen yon aksè pa sèlman a kontni medya a, men a tout tip de evenman ou aktivite medya ap òganize selon nivo membership li. Senkyèm ak sizyèm modèl ekonomik FIPP pwopoze medya yo se e-commerce oubyen biznis an liy ak òganizasyon evenman. E pou modèl evenman an, nou abitye ak sa anpil, nou ta ka di ann Ayiti, sitou ak Le Nouvelliste ki chak ane òganize Liv an foli, Atizana an fèt ak plizyè lòt evenman ankò. Pami lòt modèl ekonomik FIPP, Inovasyon Medya pwopoze genyen filantwopi, ajans, brand extension oubyen ekstansyon mak, sa vle di medya a kapab jwe sou notoryete li, li jwe sou non li pou l al envesti nan lòt sektè aktivite, sa ki se yon estrateji divèsifikasyon. E kòm lòt modèl ekonomik ankò medya yo ka chwazi se monetize achiv yo. Vwala donk plizyè modèl ekonomik medya yo kapab itilize pou pwospere e kontinye egziste. Di an ka parèt trè senp, men aplike a trè konplike. Pa egzanp, se pa nan klake yon dwèt yon medya kapab pote odyans li peye yon abònman. Nan videyo semèn pwochèn nan, m ap pote pou ou kèk estrateji medya yo kapab itilize pou konvenk odyans yo peye yon abònman. Disi la, m ap envite w rete branche chanèl la, ou ka abòne ak li, ou ka pataje kontni yo si w enterese pou toujou rete enfòme de chak nouvèl videyo ke n ap pote pou ou.